Hi guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Jodi a se Sisi, donk jodi a, videyo nou gen pou jodi a, nou pral mezire rad ansanm avèk mwen ke m t achte. Donk, m vle mezire ansanm avèk nou, ok? M ap di nou pou nou pa bliye abòne, like, pataje pou mwen silvouplè. M renmen nou anpil. Tchaw, tchaw, tchaw. M pral kòmanse mezire pou nou. Ok? Bye. Ok guys, sa se youn. Sa se yon ti pantalon ki kout. Ki yon ti jan kout. Epi sa se yon ti bodysuit. Ke m vrèman renmen, renmen, renmen. Ok. Sa se mwen. Ok. N a di m nan tout kiyès nou pi renmen. Sa se premye a. Sa se yon wòb timoun, li vrèman, vrèman bèl. M vrèman renmen l. Teni. Men ni timoun, men ni. L on ti jan kout, l on ti jan, li long, li long, li ban mwen la. Li vrèman bèl. Men kijan twal la fèt, li stretch. M vrèman, vrèman renmen l. M ap vini. Se yon lòt. M gentan mezire l pou nou, but m poko vrèman konn kijan li mare. Avèk pantalon sa, pantalon m ka mete l lan, ke m wè l ap vrèman bèl anpil. Donk, ban m montre nou pantalon an. Se yon pantalon klere li ye. M vrèman renmen l, vrèman bèl. Ke m vrèman, vrèman, vrèman renmen l. Donk, m on ti jan mal alèz ansanm avèk chemiz la paske m poko vrèman konnen kijan li. M poko vrèman konnen jan li ye. Paske, men l vrèman bèl, m vrèman renmen, m vrèman renmen koulè la. M ap vini, m pral mezire yon lòt. Yon lòt. Yon lòt. M gade m wè si m ka pran pi byen pou nou wè m. Pou nou pi byen wè m. Paske sa vrèman bèl. M vrèman renmen outfit la. Li vrèman, vrèman, vrèman bèl. Se yon lòt ki vrèman, vrèman bèl, ki vrèman, vrèman sexy e sedwizant. Men li, guys, li vrèman fè m byen, vrèman chita sou mwen, ke mwen vrèman pa regrèt dèske m te fè chwa sa. Li vrèman bèl, timoun. W ap soti a ti mennaj ou, timoun. Mete l. Eh, timoun! Men, timoun. Li vrèman bèl. Li vrèman bèl. Donk, ann al mezire yon lòt. Li kout tou, wi. Li vrèman sexy. Yon ti rad sexy li. Se sa e ti rad pou mete. L ap soti avèk mennaj. Ok. Kòman m fè foto? M vrèman renmen ti rad la. Li vrèman bèl. Li vrèman bèl. But, m pa ka ban nou kote m achte yo a. Paske m achte yo plizyè kote. M te ale nan plizyè store. M ale nan Pepe, m ale nan Macy's, m ale nan Burlington, m ale nan Discount, m ale nan plizyè store. Donk, sa m kwè m te achte l nan Ross. Yo pa peye m pou piblisite non, men m fè l pou yo paske l vrèman bèl. M panse n ap renmen l tout timoun. M renmen l, m renmen l, m renmen l anpil. Ok. Timoun, m tèlman renmen outfit sa, timoun. Anfen. Sa lè w ap mete l, konseye nou si nou, li vrèman bèl, timoun, li vrèman, vrèman, vrèman bèl. Li vrèman bèl, m vrèman renmen l jan li ye a. Li vrèman sexy e sedwizant an menm tan. Sa se yon pantalon pat laj, li vrèman stretch. Wi, li vrèman stretch. M vrèman renmen jan l fèt la. Men guys. Ah. Wi timoun, m t ap pale ansanm avèk nou, m ap di nou konsa pou nou a pase abòne ansanm avèk chèn YouTube lan pou mwen, pataje l pou mwen, paske m ap pote yon pakèt bèl bagay pou nou, men fòk nou sipòte m. Ok, gade videyo yo, m te fè yon videyo makiyaj, gen kèlke moun ki te voye makiyaj yo fè pou mwen, m te vrèman apresye sa, m vrèman renmen sa. Byento m gen pou m fè yon videyo ansanm avèk nou. Epi gen moun ki te mande m pou m fè videyo debutant pou yo, paske yo poko konn vrèman anyen. M ap kòmanse, byento m ap lage yon videyo debutant pou nou. Men fòk nou pataje l pou mwen timoun. Menm si nou gade l vre, m wè nou gade l, men fòk nou pataje l pou mwen. Ok timoun, m renmen nou anpil. Mèsi anpil pou sipò nou. Mèsi anpil dèske mwen te pataje yon bagay ke mwen konnen ansanm avèk nou, ke m te wè nou te pran sa avèk kè. M vrèman apresye sa. Epi, m pa gen anyen pou m di nou ankò. Byento m ap lage lòt videyo, lòt bagay m t achte. Pa ret anpil non. Donk, m poko kòmsi prepare yo tankou m di, men kijan m pral mete sa, men kijan m pral mete sa. Jan w wè m te vini, m vini an mawon pantalon, m vini anba, ok, tout sa. M gen kèlke lòt wòb tou, donk m vle prepare jan m te fè l nan premye a. Epi wòb yo tou, m kite yo pou lè m jwenn lòt mayo oubyen pantalon pou lòt sa m t achte ki poko prè yo, pou m ka mete ansanm avè yo, pou nou ka wè yo. Ok timoun, m vrèman renmen nou, m vrèman apresye nou. Donk m ap mande nou tou pou nou abòne ansanm avèk paj IG an pou mwen ki se Sisi Jean. Epi TikTok lan ki se Sisi Pink 1. Epi chèn YouTube lan ki pi enpòtan pou mwen ki se Refuze Oupsi. Ok guys, m renmen nou anpil, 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 anpil. Men bote nou an, men mannken nou an, men bèl tifi nou an, men future youtubers nou an. Ok, bye. Pase yon bòn ane. M swete tout sa k pozitif yo pou nou. Pou nou priye, mete bagay nan tèt nou, travay, epi tout bagay ap pase a mèvèy pou nou. M renmen nou anpil. Pase yon bòn joune. Ke Bondye nan amou li fè nou gras. Ok? M renmen nou anpil, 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 anpil. Bizou! Mouah! Avan m ale, m ap reyisi nan je egri malfektè. Avan m ale, m ap vwayaje nan djèt prive, sa se klè. M ap elwanye zanmi Jida k ap vin ban.